Gwo koze nan la Repiblik, madam, mesye, jounen jodi a. Ebyen, Moïse Jean Charles, ki se sekretè pati Pitit Desalin nan, fè gwo deklarasyon ki fè lemond sezi, Lèzetazini tranble. Ebyen, kisa li ye, madam, mesye? Ebyen, n ap kite w al tande gwo deklarasyon sa a. Avan tou, n ap mande w pou abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an, yon fason a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo, pou w ka premye moun YouTube voye avèti sa. Ebyen, kijan w ap fè sa? W ap voye je w anba videyo a, w ap gade yon kote ki ekri s'abonner tou wouj, w ap peze sou li. Apre sa, w ap wè l pouse yon ti klòch, peze l jiskaske li pouse de ti zòrèy. Ebyen, se yon fason a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo, pou w ka premye moun YouTube voye avèti sa. Mèsi, ann antre nan manman koze nou pou jodi a. Gade! Èske kamera yo la? Kamera yo la? Kameraman yo nou la? Pandan n ap pale de lapolis nasyonal la, lè m te nan Sena Repiblik la, lè m te nan Sena Repiblik la, peyi Larisi pwopoze nou yon akò. Lè m monte pou m prezante akò a, ou genyen l? Mennen, mennen. Misye di li te wè lè m t ap pale nan Sena a. Larisi di nou konsa, Ayisyen yo, se nou Larisi ki te rekonèt endepandans nou an premye, an 1812. Kòm nou Ayiti ap deperi, men sa nou pwopoze Ayiti. Misye di m te wè lè m t ap pale. Larisi ban nou yon pwogram. Yon pwogram ki gen 6 pwen. M pral di yo pou nou 6 pwen an. Larisi di, Sena ayisyen an, gouvènman ayisyen, men sa pou nou ratifye. Li gen 6 pwen ladan. Premye pwen an, Larisi di konsa, chak ane, bay plizyè milye jèn pou al etidye nan tout domèn nou vle. Gouvènman ayisyen, konbyen inivèsite konnen? 12 moun sèlman. M monte sou tribin nan, m prezante akò a, gon prezidan Sena, li kouri kite seyans la tèlman l pè. Paske se esklav domestik yo ye. Tann mwen. Akò a di, dezyèm pwen an, chak ane, y ap antrene 10 000 polisye pou nou. E y ap bay polisye yo kay, y ap peye yo chak mwa, e y ap ba yo manje. Gouvènman ayisyen pa janm, e Sena a, e palman pa janm fè akò sa pase. Twazyèm bagay, Larisi di konsa, li wè tèlman gen katastwòf natirèl ann Ayiti, l ap antrene moun pou nou, l ap ban nou materyèl, l ap ban nou lajan pou n aranje anviwònman nou. Gouvènman ayisyen pa janm fè akò sa pase. Larisi di konsa, m pa bezwen vini nan dosye min nou, men si nou vle eksplwate min, l ap ban nou teknisyen, l ap ban nou materyèl, l ap ban nou lajan pou nou eksplwate min nou yo. Bagay sa pa janm pase nan Sena a non. A mwen li papa, depi m pase nan eleksyon kaka voye. Dayè, dayè, nou gon lame, nou gon lame pou n met an plas. Lame a rele lame Jean Jacques Dessalines ki pou veye fwontyè peyi a, ki pou veye anlè, ki pou veye lanmè e ki pou veye teritwa peyi a. Peyi a pa ka pa gen lame. Se pa lame po bannann non, se pa lame po patat non, se lame Jean Jacques Dessalines nan. Se sa Moïse Jean Charles di nan vil Pòdepè. Antouka, pèp ayisyen m pral kite mikwo an, men nou gen yon lidè ki eklere tande. E pa nenpòt ki moun ki Moïse Jean Charles la. Ke Bondye beni peyi Dayiti. Moun Pòdepè m damou pou nou. Sa k pase yo jwenn. Yo te panse se te jwèt. Ou wè jodi an, lontan lontan ti nèg yo te mete deyò. Yo t ap fè nenpòt ki bagay. Yo pa ka fè anyen jodi a. Toutan pa rann tèt yo, yo p ap janm an pè yo menm. Paske nou pa ka kite yo vin pran peyi a pou nou. Ke Bondye beni peyi Dayiti. Didier, kenbe la. Mèsi. Mèsi. Antouka, m ap dòmi pa de, m ap dòmi pa de, m ap dòmi Pòdepè. Demen maten m pral nan lopital la, m pral gade dwàn nan tou. E gen lòt ti nòf ankò. Apre sa, tout moun, pou m fini, ann salye Manman Imakile. Manman Imakile, nou salye w. Ke Pòdepè, ke Milo, yo tout gen menm sen. Se Imakile ak Imakile. Imakile manman nou. Mèsi anpil. Ke Bondye, lanati beni nou tout. Mèsi tout moun. Nou mèt ale moun yo. Mèsi anpil. M renmen nou anpil.